bagay nou la. Pandan y ap dòmi, n ap travay. Mi abuelo wi la va piti. Cuidado aquí con la mujer mía, oíste. La mujer tuya está Está bien. La mujer mía no tiene codo en la cabeza. Ok, bon. Misye gen yon zam lakay la, li pa gen fanmi. What up, what up? Welcome down. Tèt frèt, tèt frèt. ¿Y qué teléfono? Bueno, ya llegamos. Ya llegamos. Tout bagay sou kontwòl. Sa w ap fè konsa la, Nicolas? Tout bagay ap sou kontwòl, Jeff. Nou gon machin k ap vin tcheke, m gon patnè m ki konn kontwòl. Epi depi w wè nèg la ap di w li gon machin k ap tcheke poze, l ap vin sou ou men ou konnen nèg la p ap ba w manti. E nan peyi nou ye a? Nan peyi ou ye menm, ou pa konprann. Gon patnè pa w la pou m pa fè konfyans ou. Mwen nou desann, li desann tou. Sa pè, si gen pou rakete ganye nou men poze w. Jan w wè Jeff di a menn misye sipoze lè w wè di pa fè konfyans menn. Bay tan pèdi n ap fè la mwen. Ay tan pèdi. Pou nou di nou sot Amerika epi yon malpwòpte machin konsa nou sot desann. Gade flo. Gade flo. A monchè. Gade m. Mwen menm, bon lè m t ap vin isi m pa t moute vye machin sa monchè men. Ou fin di m konsa, ou fin di m w ap lwe yon bèl ti machin, w ap fè lokasyon. Kouzen m nan pral jere tout bagay. Kouzen w pral jere tout bagay. Kouzen moto se la m te di m ap tann li. Moto. Apre nou kòmanse gen kòb nou pral. Monchè bòdè, moun yo p ap kwè nou, moun yo p ap kwè nou Nicolas. Moun yo p ap kwè nou. Machin pou mwen freo. Kouzen m nan ap lwe yon machin pou mwen. Poze w. Bon kounya Nicolas, vye machin sa, si nou te rive ansanm a machin sa la. Ah, m nan pozisyon an la. M sou teren an la. Poze w. Non, m pa rive byen. M pa rive byen. Mwen menm, m pa rive byen. M pa rive byen. Veye bouch ou. Amerika, M pa rive byen. M pa rive byen, monchè. Ah, men lè w ap di Amerika, Amerika, fò w sanble avèk Amerika tou, wi. Gade yon machin nou desann. Gade yon machin nou desann, w ap di Amerika. Sa se vini an. Lòt la p ap menm. Kouzen m nan ap vin dèyè m son moto. Non men atann, kouzen m nan. Kouzen. Kòman w ye kouzen? Se zanmi pa m, Ti Jeff. Vini, ann ale, ann ale, Jeff, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Koute, koute, koute. Mete, mete sa la non. Koute, papa. Sa kouzen? Se yon plan m genyen ak misye la, misye kache bagay, pa dyaspora ankò. Se dyaspora. Sa k pase? Everything is okay. Tout bagay kouvè. Mwen jis wè bareke. Aksyon! M tande yon vwa moto, m tande yon vwa moto, m tande yon moto, m tande yon moto. Ann ale, ann ale, ann ale. Taksi, taksi, taksi. Konbyen kòb w ap mete nou nan stasyon? voye. Kaka voye. Ou boule. Kaka voye. Ou pa boule jèn gason. Non, non, nou pa fini, nou pa fini. E bon? Nou fini. Kaka voye. E bon la, misye tonbe a. Kaka voye. Kaka voye. Wè la, kaka voye. Bon, kaka. Demen si Dye vle nan menm lè a n ap pase ankò, tande. Met mizik la pou yo ka kouvri, pou yo ka konn tout tan moun avèl, Jèn fanm, vin pale. E matlòt ou m ye? Ap wap pase sou mwen nan kay la pa salye m? Bon manman, kisa w vle m fè? Kenbe la, kenbe la. Mezanmi gon bri la silvouplè. Tounen ankò? Bon manman kisa w vle m fè? Kanpe jan w te kanpe a. Sa sa m te ye? Lè w fini, lè w fini, w ap vire konsa. W ap vire konsa pou w pale avèk pou kamera w konnen. Ret jan w ye, ret jan w ye. Lè m di aksyon nan vire. Action. Bon manman, kisa w vle? Ou poko di non. Oh. Ou te konn sa deja. Non, non, di li matlòt, w ap di, m pa konprann, e matlòt mwen, epi w ap tou fè l. Non. Action. Kounye e matlòt ou m ye? Bon manman, kisa w vle m fè? Lè m di w bonjou ou pa reponn. Tout m fè manje pou ou nan kay la, depi w konnen se mwen menm ki fè l ou pa manje l. Kisa w vle m fè la? Sa vle di kay sa e ou k peye l? W ap pase sou mwen menm salye w pa ka salye m nan. Bon manman, lè m di w bonjou ou pa reponn, kijan m sa pou m fè ankò? Chak jou pou m di w li, lè m di w li ou pa reponn, sa w vle m fè? Hey, gadon koze. Ebyen, m mèt di pandan se tan. Y ap pile yon epis epi gon moun nan pòt la. Li santi yo sanm avè m yon epis. Gon moun nan pòt la. Colmado. Colmado. An bèf. Pavidi. Silans, silans. Baz, ki pase? E ou pou bare m nan televizyon, m parèt nan televizyon. Lè w vini, wi la, wi. Kounya manman w ap alo. Misye damou sa yo. Manman m k ap pale anvan tande. Oubyen mwen menm. Ou menm k ap di tout pitit padone manman. Silans, silans. Tout manman padone pitit yo. Ann ale. Action. Manman m konn tout sa m fè yo pa bon vrèman. Tout manman padone pitit yo. M gen tout ane a m ap mande w padon ou pa janm konprann mwen menm. Banm sa pou m fè. Ou pa vle vin kriye la vin fè je chèch la non. Sa k pase? Sa k gen la? Sa gen la manman? Oh! Poko, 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 talè, talè. Men, li pa parèt, enben w ap tann. E sa m wè la, li parèt nan tele. Talè, talè, poko. Ban m parèt la, bò kot manman m pito. Non, fò l soti. Non, non, non. Lè l parèt, ou pa l parèt. Louis genlè gon fanm black sou kèl. Ok, ou mèt tounen, ou mèt tounen, ou mèt tounen. Non, w ap kanpe bò sa yo a, w ap kanpe bò Melissa a, epi manman w ap rale w mete w nan mitan pou l pale de ta. Son ti bagay modèn, oh manman, oh. Sa sa ye la? Kisa manman? Ah, nou ta di son konplo nou fè. Nou ta di son konplo nou fè. Ah, son kriz kadyak nou bezwen fè pou nou mouri. Manman sa gen la, manman kot Barbie an map Talè ou pran djòb pandan vin Sendomeng nan pitit. Sa pase w la? Ou frape nan senti, ou te fè aksidan. On modèn. Sa mwen gen avè w la? Talè, talè. So, talè, sa sa menm ye, se sa. Manman w ap dezabiye m wi. M mèt dezabiye w, m pa wè w gen rad sou w non. Daprè m wè, ou wè w gen rad sou ou? Èske w wè w gen rad sou ou? Talè. Chak m di manman m bonjou, li pa janm reponn mwen, li pase l al tonbe ap joure m, genlè kay la m ap kite. Sa k pran manman m nan kay la konsa mezanmi? Sa k ap pase w konsa manman? Ebyen pa gen non. Kòm granmoun pa ret avèk timoun. Tout sa nou fè m, nou gen rezon. Sa vle di kounya la ou vin isit, sa ou di m son modèn, lè fini pandansetan m pa t fò avèk bagay sa, m wè yon gwo bagay, yon gwo bouke flè nan tout kò w. Sa vle di son stil, talè, sa vle di ou vin Sendomeng kòmsi tout stil ou jwenn pandansetan w fè l. Talè, son konbinezon nou te fè ansanm kòmsi pou m te rele pou m te vin tiye m. Manman, please manman. Kenbe, kenbe, silans. Ret konsa, redi konbinezon an, fè l fè yon stil. Louis fò w poze. Si w pa poze Louis n ap kase tout tèt ou. Action. Sa vle di son konbinezon nou te ranje a nou de. Lòt la lòt jou pandansetan m gade zèl nen m li gon gwo zanno ladan l. Ou menm jodi w parèt ou gen konbyen bagay nan senti w, ou gon gwo flè nan bagay epi kounye a w rete w di m konsa son stil, son estil, estil sa resi twòp pou mwen. Ebyen nou mèt fout tou antere m, nou mèt fout tou antere m, nou mèt fout antere mwen, nou mèt antere m. M ap deplase la si nou pa wè m tounen, m ap fon rive kay sè anba. M al fon pran souf tèt mwen. M al pran souf pou m bay tèt mwen lavi. Vini, vini, vini gad manman w, gade manman w k ap fè bagay yo pou mwen. Pale manman. Non, li pa bèl. E manman w ap gade e la l ye. Kameraman, sa bèl timoun tou papa men. Men sa sanble aktris New York yo. Ok, ok, ok. Action! Mezanmi kote m pran Melissa? E pa lòt lòt ap di sa. Deyò. Deyò, deyò. Ok. Dakò, dakò, dakò. Action! E kote m kwaze avèk tifi sa? Ou sa w pale anpil konsa, antre pitit. Franchman, bon, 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 ye wi Melissa. Men mwen. Bon, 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 Tande bon chichi chichi refè refè. Sipoze sou chichi chichi a. Chichi chichi. Jeff pa pou m sexy konsa non wè. Ou sexy konsa. Sa nou te mèt bon Jeff pa janm di nou rale fab. Men rale fab. Podyab, men rale fab, e foto wap fè. Ann ale, ann ale Melissa. Silans. Ok, action! Men kote m kwaze avèk Melissa menm mezanmi, gad yon pwoblèm pou mwen. Vin chita pitit nou pale, sa w gen la? Non franchman Melissa son bon bonbon ye wi. Kounya Melissa pa bon pou ou ankò? Men mwen Melissa, pale pale fè rapid, pale cho. M ap tande w. Ban m di w cheri, fò w ka konprann mwen non, ou pa konn nan ki sitiyasyon m ap viv. Dyab la pa bezwen lajan? Of course yo bezwen lajan! Men poukisa w pa ka travay pou mwen? Li pa ka wè pou mwen ankò? Ki pwoblèm ou Melissa? Kisa w bezwen? Dènye bagay mwen vin fè la, m pa bezwen anyen ankò. Fè Sayou pèdi travay la epi pou m al pase mizè Ayiti. Non, pa konsa. Pa konsa. Pa konsa. W ap antre. Lè w antre, ou pran ti tan. Ou gad manman w. W ap pale, sa k pase, poukisa w tounen ankò? Nou pale nan telefòn, Melissa. Por favor Melissa, por favor, please, silvouplè, m pale avè w deja, m di w m p ap travay pou ou ankò. W ap di, se sa m pa ka tande a, se sa m pa ka tande, kòman w p ap travay pou mwen ankò? M pa vin mande w kredi, se peye m ap peye, kòman w fè ou di w p ap travay pou mwen? E ou abitye travay pou mwen deja. Melissa, apre sa w ap fè, ok, m wè sa k fè w di w p ap travay pou mwen an, ou rale kòb la. Non, poko rale kòb la. Li poko ka rale kòb la. Kounye a lè w ap di, ok Melissa, pa gen pwoblèm. Melissa, ki travay ou vin fè la menm? Ki travay ou vin fè? W ap di, Mambo, ou dosil, Mambo, e kòm m pale avè w deja mambo? Maten an la ou menm manman m leve nan kay la, se gade m tankou sa k pi rèd la ou menm manman m mande pou sèlman mete m deyò. Kounye a w ap di, oh, kòman l mande pou mete w deyò? Wi! Li mande pou mete m deyò nan kay la e m pa gen yon kote m prale. Kounye a menm moman w ap di, mwen menm, m di w sa deja, m vin travay la, se paske se sè m, ti sè m nan m bay plis enpòtans pase m, e ti sè m nan tout bagay nan kay la. Poukisa? Paske ti sè m nan ap travay. Paske l ap travay, mwen m vle pou yo revoke l nan travay la. Epi manman m menm vle pou manman m ala, pou manman m wè kay la cho, pou manman m pa ka rete, pou manman m ale Ayiti. W ap di, ok. Pou m travay pou w sa fò gen 10,000 peso. E kòb la, fò kòb la sòti nan pòch sa yo. M genlè manbo pase w wi. Ay ou menm k ap di sa, w ap di kounye a w ap pale. Ou ouvri pye w, ou vire, ou di, m genlè manbo pase w wi. W ap di m genlè manbo pase w. Oh, sa k fè sa Melissa? W ap di, oh, sa w di an m te gentan konnen l wi. Maten an m fè manzè ban m 10,000 peso. Li tèlman ban m 10,000 peso, e li pa t gen monnen, e 200 dola l ban mwen. Kounye a ou rale kòb la, ou di, men kòb la, kòb la sot nan men sa yo menm. Lè l lonje kòb la ba ou, w ap souke tèt ou, w ap di, Melissa, si sa yo pa t ap travay, li pa t ap jwenn 200 dola ameriken sa l ba ou a non. W ap di, m pa konprann, manbo. Fè manbo a mande l poukisa sa yo ba w kòb la. Wi, kounye a w ap di, kòman sa yo fè ba w kòb la menm? M di sa yo konsa, m pral enskri nan yon lekòl la, sa l ap di. Ou tande? Paske l renmen w, paske w ap di, manbo, e pa pou sa m vin la. Wi, w ap di e pa pou sa m vin la. Kounye a w ap di, manbo, m pa konprann, mande m pale de sa yo, ou anlè, ou bagay, m pa konprann. W ap di konsa, ah non, mezanmi, Melissa, mwen ka fè byen avè w, ou pa ka chwazi m alò, ok. Si pwòp sè w ap fè sa, e mwen menm menm? W ap di konsa, ok, kounye a la, e manman m k ap ban m pwoblèm nan. Ok, w ap pale de sa yo, e manman m? W ap di, Melissa men kòb ou, mwen sa m p ap travay pou ou dja. Melissa, m pa nan fè travay sa. W ap di, an, ou pa nan fè travay sa, ki travay ou fè menm? Ou fè travay mare nèg, men travay sa ou pa ka fè? Alò lanmèd tande manbo. Ou vire do ou ale, kounye a manbo ap di, oh, ou wè derespektan sa ou fè la, se pa avè m ou annafè tande, se avè dyab ou annafè. A vouzan pou a tout dyab ou, a dyab ou yo konn fè, e kwè nèg yo konn mare. Epi, ou wè si w pa la, ni ou menm ni dyab ou yo, m ap fout souflete nou tout. Paske se dyab ou yo k mete m nan eta sa m te la, kay mwen, e dyab ou yo k fè m bouzen. Se pa sa m te di. W ap di e dyab ou yo k fè m bouzen. W ap di e dyab ou yo k fè m bouzen. W ap di konsa, oh, sa w ap di konsa menm lè sa? M pa konprann. W ap di, ah, m pa la avè w, m di w si w radote la, m ap wonfle ni ou menm ni dyab ou yo. Kounye a w ap di, enben ok, Melissa, m ap wè si m pa gen dyab vre. Melissa, fout ou deyò lakay mwen. W ap di konsa, ah fout, kote w jwenn dyab la? On ti travay pou w fè mwen, ou pa ka fè travay la pou mwen. Epi w gen dyab sa, dyab. Dyab ou yo, poukisa yo la? Sèlman pou moun ki benyen mare moun, e pou sa yo la? Non. Non. E sa, wi, manbo a, oh, oh. Non, manbo, manbo a pran mwen sou de chèz. Ann ale, ann ale, ann ale. Silans, silvouplè. Ann ale. Melissa, aksyon! Aksyon! Mezanmi kote mwen avèk Melissa menm? Mezanmi hey gad on pwoblèm non. Antre non pitit, sa nou pale anpil konsa? Franchman Melissa. E sak fè m vin la m pa menm rele w paske m konnen w pa tap pran apèl mwen. Ou fè m pè wi Melissa. Pè poukisa la? Men mwen. Kòman men ou a? Men mwen Melissa. Ou pa konn sa m vin fè deja? Kisa w vin fè? Kisa m vin fè? Menm sa w konnen m te pale avè w la li menm mwen vin fè. Talè Melissa. Genlè lè w te rele m lan ou genlè te tande sa m di w la men w pa t konprann sa m di w la. Mwen di w mwen p ap travay pou ou ankò. Kot sa w pa ka konprann lan? Sa k fè w p ap travay pou mwen? Sa k fè sa? Ebyen m pa granmoun ankò. Mwen p ap travay pou ou Melissa ankò. E pa yon dyab ou genyen? Dyab ou yo ki travay menm yo fè? Fè moun bouzen sèlman? Kòman w p ap travay pou mwen? Wè pou m di w yon bagay. M vin la, se afè sa m te di w m gen pou m vin regle a e li menm mwen vin regle. E m pa ka tande, ou pa bezwen lajan? Dyab ou yo pa bezwen lajan pou fè fèt pou yo? Wi m bezwen lajan Melissa. Entonse. Kisa w bezwen? Kisa m bezwen? Wi. Mwen bezwen pou Sayou, pou revoke Sayou nan travay la epi pou voye manman m Ayiti paske manman m anmède m twòp lakay la. Yo pran pou ti bòn yo anndan kay la. Sa m bezwen. Melissa, èske m ka poze w yon kesyon? M ap koute w wi. Ki mal? Fò w ta esplike m byen ki mal Sayou fè w. Poukisa? Non, w wè jodi a Melissa bon, m pral pran ti zòrye sa pou m ka pi alèz, pou w ka rakonte m ki mal Melissa fè w paske m pa ta ka konprann. Humm Melissa! Melissa! M gen pou m pran. W ap fè travay la pou mwen oubyen w p ap fè l? Melissa wè, m ta fè travay sa pou ou. Premyeman, fò kòb la ta soti lan pòch sa yo. A pa vre? Oh! Ba l vag pa fè zen. Lè l ri, e nan fim nan wi li ri. Sa li konnen li. Pa konprann mwen. Bon Jeff, e nan fim nan li di sa pou ri bon. Jeff gen dòm tande. Nou gentan sou tansyon nou pa fè. Ou di depi m di kòb la nan Jeff on vanyan l koupe. W ap di konsa, silans. W ap di, ou pa konn sa manman m fè m maten an la? Ou fò esplike sa tou. Ou konn Non, e pa poutèt sa. E li menm ki te pou pale bagay kòb la, li pa pale m de li sa fè m al chache a. Men, di l kòb la. E sa m pral di la. Premyèman, fò kòb la ta soti nan pòch sa yo. Sa yo, sa yo. Gade jan w ap gade. Ann ale, ann ale. Silans wi. Sè w, m ap di sè w. Sa yo, sa yo. Sa yo. Aksyon. Premyèman, fò kòb la ta soti nan pòs. L ap kenbe pòs la. Pòs, pòch, pòch. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Telefòn nan full wi, full. Telefòn nan pap gen sa. Silans, silans. Aksyon! Premyèman, fò kòb la ta soti nan pòch sa yo. Ou gen lè manbo pa soti. Nan pòch sa yo. Sa yo? Nan pòch sa yo. Sa yo, sa yo, sa yo. Silans. Oubyen sèl la ou fini. Silans, ann ale. Non an nou. Aksyon! Premyèman, Melissa, fò lajan ta soti nan pòch sè w. Gen lè m pi manbo pase w. Kòman w pi manbo pase m? Fò w di w te konnen, ebyen nan pòch sa yo, nan men sa yo menm kòb la soti maten an. Ah Melissa, non, ou genlè manbo pase m vre wi. Ah nan pòch sa w kòb la soti? Kijan w fè, kijan w fè jwenn kòb sa menm? Kijan w fè, ki pawòl ou ba li? Di m, ki pawòl ou ba li pou pran kòb sa? M te bezwen al aprann yon bagay, m ap bezwen 10,000 pesos pou m enskri. Epi sa yo ban m, li pa t gen pesos la nan men l, li ban m 200 dola. Kòmsi w te konnen depi se 10,000 pèsonn m ta pral mande w wi Melissa. Ah, men e pa sèl 200, 10,000, 200, 200 dola, e pa sèl 10,000 pesos la ba w konn sa? Bon Melissa, m p ap travay pou ou. Malgre sa m p ap travay pou ou. Oh. W ap nève m wi men m pa konprann. Melissa, m gen fanmi, m gen sè tou tande, lè fini, jan m wè bagay yo se ou menm ki antò. M pa wè tifi a fè w anyen non Melissa. Fò w aprann tande lè moun pale avè w wi Melissa. Ebyen ok, ebyen ok. Kòm Sayou yon bon timoun li ye m pa gen pwoblèm avè Sayou kounya. Ebyen manman m, manman m nwi m nan kay la. Maten an m annik leve nan kay la, madanm nan tonbe ap joure m nan kay la. Ebyen fè manman m ale Ayiti anba manch bandi yo Ayiti al fin avè l. Ou pa bon menm toujou. Kounya ou vin tonbe nan manman w Melissa, talè ban m di w yon bagay. Manman w ki fè w Ou konnen m te nève m menm, m pa konprann. La, ou pa bezwen lajan? Kanpe, kanpe, ret la, ret anlè a, ret la. Zen an koumanse pwès wi. Non, li koumanse anpil nan menm wi. Ann ale, kòmanse nève m nan. Ale fò wi. Action. Ou kòmanse nève m, m pa konprann ou. E dyab ou yo ki mete m nan sa m ye la wi. Dyab ou yo bouzin yo fè moun bouzin sèlman. Talè. Vye dyab ou yo nan mache. Refrape. Refrape. Fò m kouri de la. Bon, fò m kouri mezanmi. Se pa pou ka releve ankò, kòmanse nève m nan. Fò m kouri. Talè. Ale. Depi la. Ann ale. Ann ale. Action. Ou kòmanse nève m menm. M pa konprann dyab ou yo poukisa yo la pou fè moun bouzin sèlman? E dyab ou yo ki mete m nan sitiyasyon. M sezi. Kou m kòmanse fè depi la w ap poze w. Se pa jwèt non. E vre. E lè l ap. W ap di e kòb la, fòk se nan pòch sè w la pou l sòti menm. W ap di a, m genlè manbo pase w. W ap di m genlè manbo pase w paske m te gentan konn sa. E sè m nan k ban m kòb la. Sè m nan k ban m kòb la. Kounye a w ap tande l, kounye a w ap di konsa. W ap di, Melissa m p ap travay pou ou non. Bon, Melissa m pa, ok Melissa m pa mande w ankò Melissa. An, sè w la k ba w kòb la Melissa. Kounya la sè w la ba w kòb la Melissa. Bon, Melissa, bon, ki mal sè w la fè w? W ap di, ah, bagay sè m nan pa twò tèlman enterese m ankò non. Paske e manman m kounya la m wè e k ap ban m pwoblèm. M di w m vle manman, ok. Kounya lè l di w konsa, Melissa, Bon w di sè w la t ba w kòb, bon kisa w bezwen fè bagay dèyè sè w la? W ap di enben ok, fè manman m kite kay la. Fò l ta fè yon ti nève sou manbo a. Fò l ta fè yon ti nève sou manbo a, aprè pou l pran koze. M pa konprann nan, mwen, sa k pase menm de ou menm? Sè m, sè m, e pa w pa kòb m vin fè pou ou? Se pa travay w ap travay? Se pa travay w ap travay? Kounye a menm w ap di, kounye a w ap di konsa. Mwen menm, w ap di, ok, poukisa w vle sè w la pèdi travay li? W ap di, oh, paske mwen, manman m pa ban m valè nan kay la, paske se sè m nan k ap travay la, manman m pa ban m valè nan kay la. Bon, kounye a la, m wè sè m nan yon ti jan cool ansanm avè l, mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Men manman m vle pou manman m kite kay la. Fè l kite kay la pou l tounen Ayiti anba bouch chimè yo. Menm lè w pa fè anyen pou sè m nan, men fè manman m kite kay la. W ap di antouka, Melissa, m p ap travay. Melissa, Melissa, m p ap travay, m tcheke yon lòt moun, Melissa. Gen de bagay, m gen fanmi tou, m gen manman, m gen bagay, m p ap fouye kò m ladan yo. M p ap bay kòb la non. Ou konnen poukisa m te konn travay pou ou. Lè w vin mare gason la, Melissa, m pa kouri travay pou ou? Wi. Anben gen m pa travay pou nenpòt bagay. An sèl sa yo fè? Wi, kounye a w ap di konsa, w ap di konsa, an e sèl sa yo fè? E sèl, w ap kase met nan men. Oh, mwen e sa vin bat mwen? Wi, w ap kase met nan men. Kounye a l ap di w mete w deyò. Yon kay ou gen la? M vire m tounen m pa wè kay. E pa ti deyò a kote w di. W ap di, w ap, lè w pale w ap di konsa, piti, piti, men, gad yon ravèt, gad yon ravèt. Oh, men. Asye kay la, se e kay ou gen la? Di konsa m vire m tounen, bon m ale m pran sant la. Epi lè Melissa pale, w ap di Melissa, ou wè sa w fè a, e pa avè m w an afè tande, w an afè a lwa yo. W ap di Melissa, wè, Melissa, w ap di Melissa. Talè, koko, koko. Talè, talè. Bay mouchwa la. Si w te di m sa, m t ap vini yon mouchwa, wi. M pa itilize mouchwa. Ou fè sa la. Oh, m gen youn. M gen youn. Mouchwa gen nenpòt koulè. M gen youn, m gen youn, m gen youn. Manbo sa yo ou gen? Mouchwa wouj m konn mare tèt mwen. Li nan kabòt la. M pral gen youn m konn mare tèt mwen. Jeff gentan lonje men l. Kot mouchwa? Oh my. Derespektan sa w fè nan kay la la.